Bon, jodi a nou vin avèk challenge sa sou chanèl la. Gen kote mesye dam yo pral eseye retire kòb la nan vè a san dlo a pa tonbe, san yo pa retire vè anlè a. Moun ki genyen an li fè 50 reyal. Nou pral gade kiyès ki pral genyen nan 2 moun sa yo la. 50 reyal. Si nou panse m manti ke m tou rale bous mwen, m pral montre nou ke m pa sou manti. 50 reyal li ye. Men ni. 50 reyal. Degaje nou mesye dam. Moun ki retire kòb la nan vè a san dlo a pa tonbe, san l pa retire vè a, l fè 50 reyal. Fè ide nou travay, wè kòman nou ka fè sa. M pa wè kòman fò ke nou ta retire vè sa. Kòb la ap soti san vè a pa soti, san dlo a pa tonbe. Mwen m pral enposib si m pa retire vè anlè a, kòman m pral fè pran kòb la? Fò l soti san dlo a pa tonbe, fò kòb la soti san dlo a pa tonbe, san vè anlè a pa soti. Degaje nou, met may nou deyò pou nou retire kòb la. Nou ka itilize, nou ka itilize nenpòt sa nou vle pou nou retire. Èske m ka panche l nenpòt fason m vle, sèlman pou dlo a pa tonbe? Depi dlo a pa tonbe. M mèt retire kòb mwen. Depi dlo a pa tonbe, senpleman. Senpleman, depi dlo a tonbe ou pèdi. Ok. Fò dlo a pa tonbe. Ok. Ah, ou deja bat pèdi deja. Ou deja bat pèdi, paske dlo a kòmanse ap tonbe. Ou deja bat pèdi, ann ale. E kou pa w la, degaje w. Èske m ap gen men pou mwen menm mwen Itilize nenpòt may ki vin nan may ou pou retire l. Enposib. Oh, je vais essayer. Eu te aguardo, vai. Te espero. Quero ver esse dinheiro sair. Quero ver. Quero ver sem cair água. Oh, yeah. Nossa Senhora! Nossa Senhora! Conseguiu mesmo, hein? Oxi! Ela ganhou. 50 real, li fè 50 real paske li retire kòb la, men 50 real li, gade, wè m ba li l nan men, tout moun wè, 50 real li. Men kòman w fè retire kòb la? Ki ide k vin nan tèt ou pou retire kòb la konsa? Bon, okòmansman m pa t wè kòman m te ka fè pou m retire l, men lè w di nou ka itilize nenpòt bagay pou m retire l, m wè, donk si m antre sa la a, epi m fon ti rale vè a, epi m rale pwent kòb lan, m ka rale tout, depi tèt lan parèt, m ka rale tout. Konsa tou, si w te gen yon lòt ide nan tèt ou, ou te ka pran yon, ou te ka pran yon, kot fil la k te la? Ou te ka pran yon fil, yon fil ki penyen cheve yo, yon fil ki koud yo tou, ou konprann? Ou te ka pase l anba vè sa, avèk fil la ou te ka retire l. E konsa tou, e konsa tou, ou te ka gon katon nan men w, ou konprann? Pou m moutre w pi byen, ou te ka gon katon nan men w. Wè, avèk katon sa ou te ka retire kòb la. Sa pral depan de jan ou pral itilize may ou pou retire l. Ou konprann? Ou ta pral pase l anba vè a, jiskaske ke ou soti kòb la san dlo a pa tonbe. Men fè l, eseye fè l pou mwen. Pase l pou mwen si n ap pase. Pou m pa, ou gentan retire kòb la, kounya kòman m pral pase l pou m retire kòb la pou fan yo wè ke sa m ap di a li son verite. Antouka, mwen genyen! Antoulèka, mezanmi, gade, m te pot sa pou nou jodi an e ke Dayana reyisi nan sa m ke m te vin fè an, konprann? Nan challenge lan, Dayana reyisi ladann kanmenm. Antoulèka, yon gwo big up pou tout fanatik yo. Nou espere ke. Pa bliye, m salye nou tout fanatik Stronger Production yo, fanatik Dayana yo. E pa bliye ou menm ki t ap gade challenge sa, pa bliye like, pataje epi ou menm ki pako fè pati fanmi an, ou fè l. Pa bliye abòne, konprann, kite yon mesaj pou nou, kit pou kritik, kit pou byen, nenpòt sa k fèt la, nou pa gen pwoblèm ansanm avè l. Tou senpleman nou vle nou pou swiv nou jiska lafen paske gen bagay k ap vini.